Monchè, dè Dominiken te vini o sekou de izin nan lè kowonaviris te anpeche Chinwa yo vwayaje vin travay. Donk se de Dominiken ki monte izin nan. Men malerezman pou mwen, sè Dominiken la travaillait aussi pour le service d'intelligence dominicaine. Donc c'est eux qui ont livré à Abinader tout le plan de l'usine de riz de Jacques Sauveur Jean. Ok, ou nan faz montaj la la. Sa vle di tout izin nan se Dominiken? Dominiken ki monte l. De nèg sa yo, m pa janm konn sa, ils ont travaillé pendant tout le temps qu'ils étaient là pour le service de renseignement dominicain. Donc ils ont tout expliqué, tout plan. Et à la dernière minute, yo lanse yo nan boycott e yo ale, m pa janm tande yo ankò. Jakito, sa se fas dèyè izin nan. Wi, sa se backyard izin nan, dèyè do izin nan. Se la ke m konsève materyèl lou yo, tankou traktè, bouldozè, gredè, bakolodè, jeneratris ki alimante tout sistèm nan lè m ap travay. E sa tou se kote m plante. Tu vois? E sa, sa yo se de silo pou konsève diri a lè w fin seche l, pou w kapab woule l san pwoblèm. Paske ou gen dwa konsève l pandan 1 an, 2 zan si w pa vle woule l. Yo soti diri a, a tout pay ki rantre la. Wè, lè l soti nan jaden an, tankou w te konn bagay yo, se plantè w ye tou. Non, non, non. Lè w soti nan espas yo nan jaden an, ou rantre la. E lè w rantre la a, avèk diri a, se la ou debake l. Se sa k fè w wè la a genyen pay diri sa yo. Donk lè w debake l, lè pou seche l, operasyon an konsiste a seche l pou vide l la. Lè w fè vidanj lan la, li monte la a, egzakteman. Diri an pay la. Diri an pay la. Tou vèt ki sot nan chan an. Donk, li koupe pa machin sa a, ke w wè deyò a, ki rele mwasonez lan. E mwasonez lan koupe l, li mete l nan sak, ou vini ou vide l la. Li vin nan, pase nan aparèy sa a ki retire gwo pay yo, sa a ou wè transpòte gwo pay yo al jete deyò. E kounye a gon lòt kantite pay ki tonbe pa nan bouch sa a, anvan ke li pran diri a al voye l nan sechwa a, e sechwa a pran chalè a nan fou a, fou a apwovizyone l. Wi, sa se fou a. Se fou a. Anpil chalè k ap degaje, men li a, se yon sechwa biyomas ke l ye, sa vle di ki sèvi avèk pay diri a menm. Donk lè sa a, pay diri a ou vide l la, li vin stoke la, li transfere nan fou a, se li ki brile pou chalè a k al chache diri a. Men m wè gen 2 aparèy menm jan. Yo pa menm jan non, yonn stoke, sa stoke diri a e sa stoke pay diri a. Tu vois, pay diri a rantre la pou bay apwovizyone fou an, pou bay chalè, pou rantre nan sa ki li menm se li ki seche diri a. Donk lè l fin seche, si w vle woule l dirèkteman, ou vide diri a la. Lè w vide l la, kounye a w kòmanse operasyon pou w kapab woule diri a. Donk operasyon sa a, li transpòte diri a nan yon lòt machin ki netwaye l. Donk netwayaj sa a, si w konprann, fèt pa machin sa a. Tu vois? Diri a sòti la, li fin seche, li transfere nan machin sa a pou retire, ou wè sa se yon leman. Leman sa a kenbe tout ti pay, tout ti fè. Se sa k fè w wè kò l chaje a bagay nwa konsa, pou retire tout sa ki fè ke diri a gen ladan l, li pirifye l. Lè sa a, lè l fini, li jete l la. Sa e diri pwodui fini an? Diri pwodui fini an. Diri an pay la. Lè l jete l la, w al ranpli silo sa. Silo sa, lè w ranpli l, li vini otomatikman kòmanse transfere diri a pou l pran yon dènye netwayaj nan machin sa ki pral retire tout dènye wòch, tè, bagay. De machin sa etan li pran premye dekòtikasyon l nan machin sa. E se machin sa a ki transpòte pay, gwo pay la deyò, ki pase pa la nan tout siklòn sa yo, epi ki voye l ale deyò. And kounye a, diri a, kounye a, li vin toujou wouj. Li retire gwo pay la, li kite diri a tou wouj, and li transfere l nan machin sa a ki li menm pral seleksyone tout ti grenn ki poko woule pou l retounen l nan sa, e sa ki woule yo pou l retounen l ankò pou ke li pase nan premye machin sa a ki kòmanse blanchi l, dezyèm machin sa a ki kontinye blanchi l, twazyèm machin sa a ki fin blanchi l. Lè diri a sòti, li pa blanchi? Non. Li gen pou l pran 3 etap sa yo, 1, 2, 3, anvan l fin blanchi. E lè kounye a la li fin blanchi, yo vin transfere l nan silo sa. Silo sa kounye a pral transfere l nan yon lòt dènye machin ki pral retire ti tèt, ou wè nan diri a gon ti jèm. Donk ti jèm sa yo p ap kite l pase, li blanchi l nèt e li konvèti l, li gon premye poud diri an jòn ke l retire. Quality control. Quality control, pa gen anyen ki fèt apa sa. Mentnan, dènye machin sa fin blanchi l, li transfere l nan sa ki son selektè. Selektè sa pral retire gwo, gwo, gwo grenn yo, brizure yo, li voye yo chak nan dimansyon apa. And kounye a, ou vin la nan yon machin ki rele color sorter. Color sorter a, se li menm ki pral retire tout dènye ti grenn wouj, ti grenn nwa, li p ap kite anyen pase a la segond, and de color sorter a, w al transfere l nan dènye silo ke li fin woule, epi kounye a ou mete l nan balans, ou fè sak yo, epi ou gen diri jakito. Gon bagay ki enpòtan pou m, pandan w ap bay tout eksplikasyon sa yo, moun ki manevre machin sa yo, Ayisyen yo ye oubyen? Monchè, dè Dominiken te vini o sekou de izin nan lè kowonaviris te anpeche Chinwa yo vwayaje vin travay. Donk se de Dominiken ki monte izin nan. Men malerezman pou mwen, sè Dominiken la travaillait aussi pour le service d'intelligence dominicaine. Donc c'est eux qui ont livré à Abinader tout le plan de l'usine de riz de Jacques Sauveur Jean. Ok, ou nan faz montaj la la. Sa vle di tout izin nan se Dominiken ki monte l? Dominiken ki monte l. De nèg sa yo, m pa janm konn sa, ils ont travaillé pendant tout le temps qu'ils étaient là pour le service de renseignement dominicain. Donc ils ont tout expliqué. Tout plan, yo gen tout plan nan men. Tout plan. Et à la dernière minute, yo lanse yo nan boycott e yo ale, m pa janm tande yo ankò. A pwen ke se chinwa yo ke m ap fè vini pou mèt les points sur les i. Chans pa m yo kòmanse vwayaje. Kounye a la, vè mi oktòb, chinwa yo pral vin mete les points sur les i paske dominiken yo gon kote yo rive, yo brrr, yo gaye kat la epi yo disparèt. Sa m vle konprann. Yo vin monte izin nan, men kounye a, èske pou operasyon, pou fè tout operasyon sa yo, gen Ayisyen k ka fè sa? Fòk genyen moun ki pran fòmasyon pou sa. E se sa k fè w wè m gen de enjenyè ki vin la, de nèg ki te lekòl Kanado, ki konnen langaj izin, ki vini pou bay fòmasyon a de operatè isi an pou ke nou kab opere izin nan. Donk pou le moman la, izin nan fon ti kanpe? I fon kanpe. Gwo machin sa yo kanpe. Men m woule nan ti moulen an e m fè depyere nan lòt espas ki toutafè fòlklorik la a ke m seleksyone, m depyere pou pèmèt ke m pa gen wòch avèk brizi e m ap konsome. Paske sa ekstrèmman enpòtan, paske enstale gwo bagay sa yo, men fòk ou gen teknisyen ayisyen vrèman ki gen konpetans. Evidaman. E fòk ou pran prekosyon, piske ou gen dwa pati yon machin la, epi pye w kase. Ou gen dwa fè yon seri de bagay la, epi ou gade ou wè. An tèm de enèji elektrik, ki kantite kouran ou bezwen pou mache tout M gen 2 jeneratris, yonn de 450 kilowat e m gen yonn de 250 kilowat. Donk m gen sifizaman de kouran pou fonksyone, pou fè fonksyone izin nan. Nan konbyen tan nou ka atann ke izin nan ap fonksyone an plen tan? Oktòb, novanm. Oktòb, novanm. Men se matyè premyè ki manke. Piske fòk ou kapab genyen sifizamman de diri, se pa gen izin nan. Izin nan pou kont pa l, se dekòtike l, dekòtire. Donk matyè premyè lan, tout enèji an, fò w mete l nan sa w wè m ap fè la a. Tu vois? Tout sa w wè m ap fè a la a, nan jwenn dlo, fè kanal, jwenn dlo a nan rivyè Masak la, jwenn dlo a nan rivyè Kanari, jwenn dlo a toupatou, jwenn dlo a anba tè, jwenn dlo a nan lespas, si Bondye bay li, pou pèmèt ke m genyen matyè premyè lan pou satisfè izin nan. Lè gen katastwòf natirèl, ou pa konn frape la? Wi, inondasyon. Inondasyon konn fè ke dlo pa konn rive la paske m amenaje espas sa plizoumwen, men si gen gwo dlo vrèman, tout la yo konn anvayi. Dlo a konn pa rive jiske la, men toujou prèske rantre. Si w jwenn mwayen nesesè, ann di Leta ayisyen, si m ta jwenn asistans, di ke ou gon on fon de garanti, fon dasistans. Si yo ban m on liy de kredi nan Leta ki di m jak, bon, m pa kwè l ap ase tou, paske mwen rèv mwen an tèlman gwo, si w lage de twa kontenè kòb ameriken la, ou di m travay, Ayiti nan pwoblèm. Paske m ap depoze pou Ayiti yon lòt Ayiti. M pa tip de nèg tankou m ta di w ki pral pran lajan sa a epi m mete l la m ap fè gran nèg avè l. M toujou di tout moun sa, lajan fèt pou envesti, li pa fèt pou depanse. Ou envesti pou l rapòte pwofi e se nan pwofi a ke w depanse pou w manje, viv, si w vle, men nan pwofi a. Men manman, manman lajan se bagay pou miltipliye. Si w jwenn mwayen nesesè pa egzanp, Kisa w ka, kisa w ka pote an plis pou pwodiksyon nasyonal la? Premyèman, ou gen matyè premyè yo, se amenaje de tè pou pwodui le maksimòm de diri. Dezyèmman, rantre nan pwodiksyon de pwodui de premyè nesesite, kankou m ta di w dlo, Ayisyen bwè dlo anpil, glas, fò ou fè glas, piske gen pwoblèm enèji, epi miltipliye, miltipliye, mete o pliryèl pwodiksyon w pou ke non sèlman ou pa rete nan diri, men ou fè mayi, ou fè tomat, ou fè zonyon, ou fè, donk ou gen posibilite si w gen lajan nan men w pou ouvè kad de pwodiksyon e fè de nasyon an yon lòt nasyon. E m pral avè w pi lwen. Se yon nasyon ki menm bezwen divètisman. Mwen fè klèb, diskotèk, nou fè espas pisin pou jèn yo al benyen. Bò isi a nan? Wi, kote n sòti a la, se la n ap fè pisin, n ap fè, tankou m ta di w, gen de jèn lè dimanch ki vini pou lè samdi swa, nou fè de sware espesyal, bouyon night, lè vandredi, nou fè disko, paske nasyon an tou bezwen divètisman. E divètisman an reprezante anpil pou lavi don èt imen. Jakito, tout pandan w te senatè a, tout sa t ap mache? Toujou ap mache. Depi m piti. Sa vle di ke se pa yon bagay ke m leve yon maten epi m kòmanse fè, se au fur et à mesure. E nou gen yon stasyon de radyo 24 sou 24, yon stasyon de televizyon 24 sou 24 k ap repòte tout sa yo vè tout depatman an, vè tout peyi a e sou nèt lan tou. Donk moun yo ka toujou vizite, konsilte paj Instagram mwen, Facebook mwen, y ap wè Jakito Vibe, yo ka wè tout sa m ap fè o kotidyen. Ou pa gen entansyon pou w nan politik aktiv ankò? Politik se pa yon bagay ke m janm ap kite, men gon diferans antre politik e kandida. Kandida ne m'intéresse pas. Men sepandan ou pa ka pa fè politik, paske se yon outi enkontounab de devlòpman, si w pa fè politik, se tankou yon nèg k ap kondwi yon machin epi l peze klòch la epi l di yon nèg rantre levye a pou li. Donk se fòk ou toujou nan politik. M gon mouvman politik. M ap reprann yon fraz François Mitterrand te pwononse, se yon gwoup zanmi ki fè yon mouvman, ki kreye yon outi, ki bay nesans a dèzòm politik pou bay direksyon a yon peyi. Se yon demach an 5 etap. Se pa paske se yon ansyen kolon ke m pa ka pran nan men l yon sekrè, puisque ils ont pu mener cette nation sous l'esclavage avec 2, 3, 400 ans. Donk, petèt ke yo gon bagay ki nan sa yo di yo ki vre. Donk, le PAP, le Parti des Artistes et des Paysans, se yonn nan pati ki angaje l pou fè politik nan tout peyi a. E nou menm, nou p ap rekile. Men kandida pa yon bagay ki twò enterese m, paske kandida se yonn, politik se yon lòt. Jis kibò w vle ale? Monchè, accomplir ma mission. On est fait pour grandir, puis vieillir, puis mourir. Mais cependant, il faut apporter sa contribution à l'émancipation de l'humanité. Depi w vivan, il faut ke w fè sa w pou fè ekite pou pitit ou a dòt jenerasyon pou kontinye. Paske w te vin jwenn yon bann bagay, ou pa konn depi kilè yo te la. Donk ou menm tou se pou w kite yon bann bagay pou sèvi dòt jenerasyon. E limanite ap toujou rete trè rekonesan vizavi de ou menm jiska destinasyon w, ou p ap janm pèdi sa ke ou kontribye pou w reyalize sou latè. Mèsi anpil. Mwen k pou remèsye w.